Bonjou, bonswa, super branche Renmen Lakay TV yo. Jodi a se avèk yon imans jwa nou kontan rejwenn nou sou plato sa ankò pou nou vin prezante ou yon trè bèl emisyon. Jodi a la se kisa nou pral pale? Se sitou yon antrevi Wendell Théodore te gen ansanm avèk pi gwo istoryen kontanporen ayisyen ki se Michel Soukar, ki trè trè enteresan, ki trè edifyan, mwen pral pote pou nou. Men, avan m antre nan antrevi an, m ap fè yon, se konsa bagay la toujou ye. M toujou fè yon ti dyalòg ansanm avè nou. M toujou ouvri yon parantèz ansanm avè nou. Chak emisyon m pote, menm lè nou mize nan wout jan pwovèb la di an, pwovèb kreyòl la di an byen antandi, n ap toujou pote bon nouvèl pou ou. Olye nou menm pou nou antre nan lojik bouyi vide pou n ap polye platfòm lan, pou n ap polye rezo a, nou prefere pran san nou pou nou pote yon bagay pou ou. Chak sa nou pote pou ou, se yon bagay ki pase o krib kote ke ki pa itil ou. Super Branche ki fè RLTV konfyans yo, depi m lage yon bagay, yo toujou pran san yo, yo pran tan yo pou yo savoure l paske yo konnen evidaman yo pral aprann yon bagay. M pale de istoryen, nou tout gentan wè istwa. Petèt gen anpil nan nou ki ka di, a, jan konjonkti an ye jodi an la, e èske se listwa nou ta va fè? Enben, m ap tou pwofite di nou, wè listwa, se yon bagay ki trè enpòtan. Gen moun jodi an la k ap iwonize Kapwa Lamò, k ap iwonize Desalin, k ap iwonize tout ewo de lendepandans nou yo, kòmkwa ke, o wi, bon, pito mesye potko bay peyi sa endepandans, paske petèt peyi an t ap yon lòt jan, paske e paske nou te pran endepandans nou twò bonè, nou potko prepare. Se sa ki vin bay sa n ap bay jodi, ki n ap rekòlte jodi an la. Paske pa bliye pa janm gen jenerasyon spontane. Tout sa w wè w genyen se travay ou travay pou li. Jodi an la ou wè ensekirite sa w genyen an la, se yon bagay ke nou travay pou li d'une manière ou d'une autre. Alò ou ka poze tèt ou kesyon, mwen menm kisa m te fè? M pa fè anyen non. E jis lekòl mwen t ale, m te aprann, epi pou m te mennen vi m de manyè onèt. Donk, an kwa m koupab ou di mwens m enplike nan rezilta sa nou jwenn jodi a? Se pou rezon sa talè a m sot di nou, d'une façon ou d'une autre. Li gen dwa pa dirèk, men endirèkteman nan chwa ke ou te fè yo. Se li menm ki vin akouche rezilta sa. Se poutèt sa mwen menm, gen yon seri de moun mwen m konn pale avè yo, m pa gen pwoblèm ansanm ak okenn moun. Men tou senpleman, m gen pwoblèm avèk sa yon moun ap eseye fè moun konprann. M panse, kisa nou gen an kòm denominatè komen? Se Ayiti. Nou tout sipoze renmen Ayiti. Nou pa ka renmen moun o detriman de Ayiti. Se sa k fè mwen menm, m pa nan fanatik ak moun. Mwen m fanatik yon sèl bagay ki se Ayiti. Ke l te X oubyen Y, ke m te renmen l, pa lefè ke l pa la ankò, m ka toujou sonje l. Men sa pa pral fè ke yon lòt moun ki vini, ki vin pran rèn peyi an, m oblije ap travay pou m kraze l. Paske travay pou kraze l, aprann sa jodi an, ou pa travay pou kraze moun nan, ou travay pou kraze peyi a davantaj. Gen anpil nèg ki konfonn, lè y ap di, a bon, sou X oubyen Y bagay yo te pi bon. No. Ou konfonn sa m ta ka rele yon seri de bagay jwisans pèsonèl ou te genyen sou tèl ou tèl rejim, men se pa t kolektivite a, se pa t peyi an. De fèt, ou wè jodi an la peyi an pa regle, pa gen anyen k ap mache. E sa k fè mwen menm, mwen m toujou envite nou, pa janm okipe moun k ap di w tèl ou tèl peryòd te bon. Si tèl peryòd te bon, jodi an la sa pa t ap konsa, paske sa nou genyen jodi an se pa yon bagay nou leve yon bon maten nou jwenn li, se travay nou travay pou li. Sa vle di ke si sa moun y ap di ki te bon an, si l te fè yon travay, jodi an e pa sa n t ap jwenn. Se pa sa n t ap jwenn. Ilèvrè ke m konnen nou menm se destriktè nou ye, sitou nou menm nan jenerasyon se destriktè nou ye, nou pa fè anyen, anyen, anyen menm. Men, pa janm bliye sa, sa w wè w ap rekòlte la, se li menm nou te seme. D'une façon ou d'une autre, nou enplike. Gen de nèg k ap pale la, se nostalji yo gen. Nostalji sou X oubyen Y, yo te gen machin ofisyèl, yo te gen zam, yo te konn ap fè yon seri de bagay, yo just nostalji, men nèg sa yo pa konprann ke Menm si rejim sa w ap pale an ta tounen ankò, ou p ap janm jwi menm privilèj sa yo ankò. Ou p ap janm jwi menm privilèj sa yo ankò. Se pou rezon sa m pote ti antrevi sa pou nou, kote Wendell Théodore, nan yon emisyon Le Point sou Radyo Tele Metropole, t ap resevwa Michel Soukar, m ap redi sa ankò, pi gwo istoryen kontanporen nou genyen, Ayisyen genyen, ki ap moutre w orijin kote sa sòti. Sa vle di ke nou tout nou koupab d'une façon ou d'une autre. Nou pa ka pran responsabilite an lage sou X oubyen Y, sou Joseph oubyen sou Pierre oubyen sou Michel. Paske se yon travay pwogresif ki fèt ki vin mete nou la jodi an la. Ou ka poze tèt ou kesyon, kisa enpòtans sa a yon moun listwa genyen jodi an la? Enben, m pral eksplike w. M raple m, m t ap travay nan yon konpayi transpò. Te gen yon grèk ki te rele Laz. Pèmèt mwen eksplike, m repete non misye. Misye te rele Laz. Misye te gen yon tenb vokal ekstraòdinè chak fwa misye ap pale sou radyo a. Misye se yon nèg, menm lè w poko janm wè vizaj li, bon, w ka apresye misye tèlman w wè nèg la se yon moun, misye gen yon kè ekstraòdinè, tèlman misye renmen ede moun. Li toujou ap rele adwat agoch sou radyo a, èske gen tèl moun ki an difikilte pou m ka gentan pote yon bakòp pou li? Èske se tèl wout ou pa al anprente, pa al pase l paske gen yon blokis monstre? Sa vle di w wè nèg sa se yon nèg ki vrèman yon nèg de kè. Gen yon fwa mwen nan ofis lan, m ap pale ansanm avèk misye. Misye di konsa, a, ou se yon moun ki popilè nan konpayi an wi. Pa le fè ke wout m te konn fè a, yo te konn toujou bezwen rele m. Kounye a la, misye di, a, se ou menm ki seme a. Misye ap pale avè m, misye mande kote w sòti. M di m soti Ayiti. Misye di konsa ke, èske w konn kisa Ayisyen vle di? Èske w konnen patikilyèman pou peyi ki rele Lagrès la? Misye rale telefòn li, misye ale nan Google, li di Google, What relationship between Haiti and Greece? Li mande Google, ki relasyon ki gen ant Ayiti avèk Grès? Epi Google kòmanse ap devide ba misye. M ap tande, misye ap tande. Google di misye konsa, Lagrès te okipe, nou tout la nou konn fè listwa, nou konn tande pale de Otoman Tik. Se Otoman Tik yo ki te okipe Lagrès. Ayiti, alepòk li pran endepandans li, Ayiti se te yon eklerè. Ayiti se te yon, sa n ta ka di yon watchdog. Yon chyen de gad kote ke depi gen esklavaj yon kote, Ayiti li menm li la pou l pote libète epi l ap asire libète. E sa k fè m di w Ayiti se te yon watchdog. Sa vle di ki pou ap gade tout kote libète ye pou l asire ke libète a l ap vanse, pa gen dwa gen esklavaj. Ayiti te pote, te bay Lagrès yon pakèt èd. Pa egzanp, li voye militè, li voye alepòk dè milyon de dola machandiz kafe, paske se kafe nou te genyen, sik, jan de bagay sa yo, li te voye l bay Lagrès pou te ka itil li. Malerezman, tout militè sa yo Ayiti te voye bay Lagrès sa yo te mouri. Men kanmenm, li te kontribye nan batay Lagrès t ap mennen pou l te pran endepandans nan men Otoman Tik yo. Sa vle di ke don sa Ayiti te bay Lagrès la, li pa pèdi. Sa vle di ke ou wè Grèk la, li respekte Ayisyen an. Ou menm ki pa respekte tèt ou, ou konn sa k pase? E paske ou pa konn kisa w ye. E paske ou pa konn kisa w ye wi. Swiv sa pou wè, m pral pran yon ti egzanp ki vrèman banal. Ou pa konn wè lè yon moun soti nan yon fanmi, li di, ah, sa se fanmi Pyè wi, paske poukisa? Fanmi sa se fanmi ki bay anpil medsen oubyen gwo pwofesè. Kounye a la, ou menm ki vini nan fanmi sa, kòm jèn, ou pran men w. Poutèt pou w pa fè yon betiz pou sosyete a pa kouri dèyè w, paske ou pral kraze, ou pral sal siyati sa. Enben se enpòtans sa listwa genyen nan vi w. Si w pa konnen istwa pase w, ou p ap ka konnen kijan jodi an la pou konprann prezan w, egzistans ou antanke moun, epi ki dispozisyon pou pran pou fiti k ap vini. Sa vle di pa janm repete kisa istwa itil nou, sesi sela, patati patata. Gen moun ki menm di konsa ke, èske nou se Ayisyen? Wi, nou se Ayisyen. Yo di èske, yo di se swa nou pa Ayisyen, oubyen ansyen ansèt nou yo se yo ki pa t Ayisyen, paske yo wè nou se de èt ki diferan. Non, nou tout se Ayisyen. La diferans se ke nou menm jodi an la, Pa gen yon travay ki pou te, ki te fèt, ki pou te enkilpe yon seri de, padon, enkilke yon seri de bagay nan nou menm, padon, wi. Enkilpe se lè yo pran yon moun, yon moun nan kesyon bagay, se yon tèm jidisyè, yo enkilpe yon moun. Men enkilke se lè y ap aprann yon bagay, y ap foure yon bagay nan tèt ou. Yo pa t enkilke nou yon seri de bagay pou nou konnen byen kisa nou te ye, kijan pou nou te konn fonksyone, de fason aske pou nou te ka kenbe èt ayisyen an, sa ki vle di èt ayisyen an, layisyanite, pou nou te ka avanse jodi an la, pou nou pa t gen rezilta nou genyen jodi an la. Ekskize m, m pa yon moun ki janm pesimis. Ou wè yon moun ki gen 20 tan jodi an la, ou pa fouti wè devlopman Ayiti. Ou ka wè devlopman Ayiti an wi, men ou pa ka jwi devlopman Ayiti an. Paske syantifikman, gen yon tan done yon peyi pran pou l devlope. A leksepsyon de sèten peyi azyatik, pa egzanp Malezi, Lendonezi, Vyetnam, Kore di Sid, Peyi sa yo, yo rele yo le miracle asiatique, sètadi peyi sa yo te fè yon mirak kote ke yo te defye dè apwòch syantifik ki di men konbyen tan yon peyi pran pou l devlope, men moun sa yo te fè l pli rapid ke posib. Kisa w konnen k bay rezilta sa? Edikasyon. Poukisa w konnen m sot di nou konsa ke yon moun ki gen 20 tan jodi an la, pa ka wè Ayiti n ap reve a? Nou ka rale yon souf. Bagay yo ka amelyore, kesyon ensekirite, pwoblèm enfrastrikti, tout yon ansanm de pwoblèm sa yo. Si gen travay ki kòmanse fèt apati de lè m ap pale avè nou an la, nan 20, 30 an, pwoblèm sa yo ap rezoud. Men wè yon Ayiti devlope, yon moun ki gen 20 an p ap gentan jwi l, paske petèt w ap gentan gen 70 an, 65, 75 an, anfèt w ap gentan yon septuagenè, sa vle di ke ou p ap ka gentan jwi l. Men ou ka gentan goute yon ti bagay ladan l, ou ka wè, paske jan m sot di nou, pa gen jenerasyon spontane, ou pa ka leve lè w pa t plante chou pou w al rekòlte chou. Ou pa t ka pa t plante kakao pou w al rekòlte kakao. Jou jounen jodi a n ap pale a la, nou poko janm seme anyen pou devlopman. Sa vle di ke e pa yon mirak. Pa gen okenn nèg k ap vini la avèk yon bagèt majik tankou Harry Potter pou l vin di peyi devlope, peyi pral devlope. Pa janm fè ilizyon sa. Ou wè sa m sot di nou la talè a la? Pito w bliye non, ou pa janm bliye sa. Peyi pa devlope san edikasyon pa fèt. Lè m pale de edikasyon, li anglobe tout ansanm nan. Sa vle di ke, ke se moun ki pa kite timoun nan lari ankò ki pa al lekòl, ke se moun k al nan inivèsite, k al fè etid siperyè, ke se moun ki ale nan lekòl pwofesyonèl, k al aprann yon pwofesyon. Sa vle di se tout ansanm sa yo. Sa vle di ke peyi pa ka devlope san bagay sa yo, san edikasyon, san moun ki kalifye. Vyetnam, Endonezi, Malezi, Kore di Sid, se sa yo te envesti nan edikasyon, vin gen yon mendèv ki kalifye. Kote w ka konprann yon peyi, nou tout se lebè nou ka fè. Lè m di lebè sa vle di ke se metye, kòm si n ta di w la, yon moun ka mete w la, yon bout zam kanpe, oubyen yon moun ka mete w devan ofis la pou resevwa moun. No. Fòk gen moun ki fè plonbri, fòk gen moun ki fè elektrik, fòk gen moun ki fè tout ansanm de bagay sa yo. Fòk gen moun, fòk gen medsen, fòk gen enjenyè, fòk gen tout ansanm de bagay. Paske nou bezwen tout moun sa yo pou nou fè ansanm nan, pou nou fè peyi nou fè a. Sa vle di ke si nou pa envesti nan ledikasyon, E li pa janm twò ta, ou mèt te gen 40 an la jodi an. Ou gen dwa chwazi la w al fè bakolodè oubyen w al aprann kondi trelè ou di mwens w al aprann fè karelaj. L ap pran w mwens ke 2 zan wi. Apre sa w ap ka viv. Men lè w chita w ap rete gade, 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 o wi peyi sa vin pi di, peyi sa vin di, se Sendomeng pou m ale, se Turquie pou m ale, se adwat pou m ale, se agoch pou m ale. Se pa sa k solisyon an non. Se pa sa k solisyon. Bon dayè m pral di w yon pawòl. Ou ka pran sa m ap di an mal. Ou wè lè w Ayiti, ou ka prepare avni w pi byen wi, ke sèten peyi ou ale. M ka konprann sa an Amerik di Nò, pa egzanp Kanada, Etazini, sèten peyi ewopeyen. M di byen wi, sèten peyi ewopeyen wi. Ou ka ale, w ap ka ratrape w. E w ap gentan fòme tèt ou pou w gentan vin tounen yon veritab pwofesyonèl pou fonksyone. Men gen de peyi ou ale, se kloure w al kloure tèt ou. Ou pa ka anyen ankò non. Dayè premyèman, kilti nou diferan. Ou pa ka gentan aprann pale lang yo, lang yo vle di. Pa egzanp, yon lang kou wè tik, yon lang kou wè ris. Li pral pran tan pou pale yo. Epi apre sa pou w al lekòl. E pa bliye anpil nan nou lè nou kite peyi nou, nou kite anpil, se pa, nou pa kite peyi nou pou tèt nou sèlman, nou kite yon pakèt moun dèyè nou k ap tann pou nou voye yon ti transfè pou yo. Li vin vrèman difisil pou ou. Men si Ayiti, kote ke ou gentan pa gon pwoblèm lang ki poze, Ou gen yon ansanm de estrikti ki gentan an plas. Nan mwens ke 2 zan w ap aprann anpil metye manyèl epi w ap travay, w ap soti tèt ou. Se vre, gen de peyi ou ale, ok, ou jwenn travay l ap rapòte w plis. L ap rapòte w plis wi. M p ap fè ilizyon sa a non. L ap rapòte w plis ke sa Ayiti t ap rapòte w lan. Men sepandan, ou gen dwa se sèl nan keyi pòm nan ou rete. Ou pa ka grandi. Ou ka fè yon kay Ayiti, ou ka vini achte vye tenis, vye blengblenng met nan kou w, fè grimas, fè moun yo ka anba tèt yo cho, yo konprann ke mesye pa gen lavi vre non. Tankou m t ap gade yon tip k ap di mesye poukisa pou nou yon moun, se Brezil pou nou ale, nou pa ka yon moun Ayiti. Ah dyaspora m ap vin sou nou wi. Nou fè peyi sa anpil mal wi. Nou fè peyi sa anpil mal. Nan voye zam, nan pote vye mès bay mesye dam yo anba. Epi anplis achte de twa vye pèpè, replik, mete sou nou, al fè grimas anba, fè moun yo konprann ke pa gen lavi anba. Se Etazini ou ka moun, se Jamayik ou ka moun. Mwen m p ap ankouraje pèsòn moun pou m di w ke rete Ayiti. Mwen sa mwen m ap eseye fè yon moun konprann. Tout kote w ye, depi w vle ou ka viv, ou ka evolye, ou ka reyisi. Gen kote reyisit lan bokou pli a la pòte w, pa egzanp, jan m sot di an Etazini, Kanada, w al lekòl, ou prale rapid. Ayiti li menm ou gen dwa fin al lekòl apre sa w fè yon tan chita. Men si ou pa ka al Kanada, ou pa ka al Etazini, ou pa ka al an Frans, eksetera, poukisa w pa prepare w an Ayiti ke ou just leve w ap tann kilè w ap jwenn yon bagay tonbe pou lage w Meksik, pou lage w Chili, epi lè w rive Chili, ou wè sa w te panse a pa t sa, ou wè, paske se ilizyon w t ap fè tèt ou. Ou mache dè santèn de milye de kilomèt pou w soti Chili, padon, e pa dè santèn non, dè milye de kilomèt pou w soti Chili pou w antre Etazini, epi lè w rive sou fwontyè w voye w tounen, epi kounye a la w pral, w ap pran plenyen nan zòrèy moun. Oh wi, Etazini aksepte Afganistan, Afgan, Etazini aksepte Ikrenyen, men yo menm yo pa vle aksepte nou. Men yon peyi, se yon enstitisyon li ye. Li gen yon kantite moun li ka absòbe. Paske lè l pran w, fò w manje, fò w dòmi, fò w fonksyone, fò w evolye, fò w gen travay pou w, li pa ka pran w li vin lage w la. Sispann fè tèt nou ilizyon sa. Gen de sikonstans tan pou nou pati, pito n rete Ayiti la n al fè yon 10 mwa nan biwi an la n al aprann yon bagay, yon bagay pwofesyonèl wi. Apre sa yon ti tan pou nou ka travay pou nou fonksyone wi. Mesye dam mwen yo e ti parantèz mwen an te yon ti jan twò long, sa e pa yon ti parantèz non se yon grand parantèz, li te yon ti jan twò long men fò m te di, fò m te pote presizyon sa pou nou ou di mwens fò m te ba nou a ki bi mwen pote antrevi Radyo Metwopòl, Tele Metwopòl la, kote ke pi gwo istoryen ayisyen kontanporen ki se Michel Soukar, Wendell Théodore t ap resevwa. M pral fè nou wè yon ti sekans nan videyo sa, nan antrevi sa, pou nou wè ki kote pwoblèm sa sòti. Kounye a, gen moun ki ka di, a, bon menm lè n te wè ki pwoblèm, kote pwoblèm nan sòti, èske l ap rezoud? Men, an nou di tèt nou, peyi an, si l pa, si pa gon bagay ki fèt, n ap detwi wi, n ap pèdi peyi an wi. Tankou m t ap di yon moun mwen avan yè, ou konn sa k fè w pa wè enpòtans Ayiti? Se pandan w Ayiti k fè w pa wè enpòtans li. Menm la Sendomeng ou rive, w wè enpòtans Ayiti wi. Se menm jan m ta di w, ou lakay ou la, ou pa peye kay la, lokatè a mete w deyò, e padon, e mèt kay la mete w deyò. Epi kounye a w pral dòmi kay yon moun. M garanti w ou pa fouti leve a lè w vle. Enben, lè w wè w al viv nan peyi moun, se vre w ka dòmi byen, ou ka manje byen, men w pa fouti viv jan w ta dwe viv lan non. Paske se pa lakay ou l ye. Ayiti sa w wè w ap kraze, w ap detwi an, se lè w pa genyen l ankò w pral konn enpòtans li. Ebyen, kisa nou gen pou nou fè dèzojoudwi? Fòk nou kòmanse seme baz, menm lè mwen menm mwen m pa wè l, ou pa wè l, men ti Ayisyen, lòt jenerasyon k ap vini aprè yo, jan yo t ap pale de Tousen Louvèti, de Desalin, de Kapwa Lamò, omwen y a pale de nou menm tou jenerasyon sa, pou yo di jenerasyon sa fè yon mirak, yon peyi ki te o bò de la deriv, epi kounye a la pou nou fè yon mirak, nou retire l kote l ye a, nou fè yon peyi nou kite pou yo. Fò nou pa egoyis. Fò nou pa egoyis. Fò nou pa wè pou tèt nou sèlman pou nou di, a bon m pral mouri bagay sa yo. E bagay m pap gentan jwi Ayiti an bagay sa yo ki mele m. Non, fò nou pa fè l konsa. Pase si yo te fè, ou wè se paske ansyen nou yo, yo te panse konsa ki fè jodi an se peyi sa nou genyen. Se enpòtans sa antrevi sa genyen. Sa vle di ke pou nou wè ki kote sa n ap viv jodi an sòti. Epi kounye a la nou menm pou nou ka poze dè jalon, pou nou ka pran dè mezi pou nou evite sa kontinye dan le fiti pou lòt sa k ap vini yo pou yo pa fè l. Kijan nou pral evite sa? Se nan chwa nou pral fè wi. Fò nou sispann emosyonèl. Moun k ap vin di nou l pral fè sesi, sela. Chèche nèg eklere. Se pa nèg ki pale, e pa nèg, lè m pale de nèg eklere, pa nèg ki gen pi bèl diskou, k ap pale pi bèl fransè oubyen pi bèl anglè, nèg ki poliglòt. Chita chaje, chèche tout chif ki sou bwat kònflèks pou vin bay moun statistik. Paske Ayisyen an gon tandans, kou moun nan ap pale, moun nan ap bay gwo chif, li di, ah, msye fò wi. Moun nan pa konnen kisa moun nan ap di an wi, ou gentan wè msye fò. Non, fò n sispann ilizyon sa. Enben zanmi m yo, m prale, m pral kite nou avèk ti antrevi an, pa janm bliye sa. Se sèvitè ou Sierra Tabar ki t ap prezante ou ti show sa, ki se RL News jodi an nou ye, se pa bon a savoir. Pa bliye pataje li pou lòt moun wè videyo nou yo, kontni nou yo, paske yo enpòtan. Jan m toujou di nou yo, menm lè l pa itil ou jodi an, pi devan w ap wè itilite l. Paske nou pase tout emisyon n ap fè la o crible, de fason aske pou nou pa pote nenpòt bouyi vide ba ou ki p ap itil ou anyen, ki pral vin polye w davantaj. Nan ti tan w ap pran, nan tout tan w ap gaspiye gade telenovelas ki p ap itil ou anyen an, gade bon emisyon pito, paske si l pa ta gentan itil ou menm pandan w vivan, men l ap itil pitit ou kanmenm, paske ou aple pou gen pitit, oubyen yon ti sè, oubyen yon ti kouzen, an jeneral, jenerasyon k ap vini yo. Pa bliye share videyo yo, pa bliye like yo, kòmante, kite yon ti kòmantè, paske se apati de la nou menm, nou pral wè feedback yo, nou menm pou nou ka amelyore travay yo ofiramezi. Jodi an la n ap gade, n ap wè RLTV, li genyen anviwon 1000 abone. E nan raple m te di nou, 2022 a pa gen dwa pase pou n pa atenn la barre de 1000 abone. Enben kounye a la nou fikse tèt nou yon nouvèl objektif kote ke 2022 a pa gen dwa pase pou n pa rive a pi piti 2000 abone. Enben kijan n ap fè li, se menm ti bagay la. Envite zanmi w, fanmi w antre nan fanmi RLTV an. Se ti espas wouj ki make abone an, w ap klike sou li epi w ap aktive klòch notifikasyon pou kèlkeswa pwodui m lage pou nou ka resevwa li o moman opòten. Epi, si tout fwa ou pa gen chaj, ou pa t resevwa yo notifikasyon an atan, pa janm bliye, tanzantan fè yon tchèk pou wè si RLTV pa lage yon ti bagay. Paske, san djòlè, avèk èd nou, RLTV toujou fè yon anpil efò pou chak pwodui l ap pote pou ou, pou se de pwodui de kalite ki p ap vin polye rezo a, ke w ap ap aprann yon bagay k ap itil ou jodi an oubyen demen, ou dimwens k ap itil pitit ou, ou dimwens k ap itil jenerasyon k ap vini aprè yo. Bye bye, savoure ti antrevi sa byen, epi nou good to go wi la. Weekend nan. Bon. Jan bagay la di a, je crois l'avoir déjà dit depuis longtemps, je m'y attendais. Lè w gon leta. Men pa di nou ke ou atann ou ke sa pral pi grav non. Lè w gen de, lè w genyen depi lontan. Ou konnen, m di l maten an. Te gen wo fonksyonè ameriken ki te rele Larry Kudlow, ki te direktè USAID nan lèzane 94, 95, 96. Misye te di nan yon entèvyou Time Magazine, An Ayiti, Lèzetazini ap bay nesans a yon monstre. Misye te di politik n ap fè a, men sa l pral bay. Alò, politik amerikèn vizavi d'Ayiti a. Politik amerikèn nan an Ayiti a, men sa l pral bay. Ebyen, alepòk, Clinton voye pye, anbasadè ameriken voye pye, yo dechouke misye nan pòs la. Alepòk, se te Alvin P. Adams? Non, alepòk, se te William Leslie Swing. Leslie Swing, ok. Epi, yo voye misye ale. Misye pran retrèt antisipe l. Men, kisa Larry Kudlow te wè? Larry Kudlow te wè toudabò, il était question de refondre tout à fait l'armée d'Haïti, ba l lòt oryantasyon. Epi, briskeman, l wè se pa sa k fèt. Yo kraze lame a pwen. Epi kisa k ap fèt? Alors qu'il n'était pas question. Non. Alò, kisa k ap fèt? Se yon polis enterimè pay, dès le départ, ki te deja touche pa la koripsyon e pa la politik ayri, paske al fè nèg yo prete sèman sou lavalas anndan palè. Epi se gang ki kòmanse ap fèt anndan peyi a. Jiskaske prezidan kanpe, l mande yon polisyè bay akolad a yon chèf gang. Polisyè a di non. Epi kounye a 3 jou apre, ou jwenn polisyè a se yon pil fatra. Misye di, sa k ap fèt la a, men sa l pral bay. Et c'était un homme d'expérience, paske pou Leta ameriken, li te fè Afganistan, li te fè Irak, e misye te di nan entèvyou a, ou wè Ayiti? Ayiti pi konplike ke Lafganistan. Pi konplike. Si se konsa n ap fè l, N a ban m nouvèl nan 5 an, 10 an, 15 an, 20 an. Ebyen vwala. Sa vle di ke sa k fèt la la a, gen de koupab ladan l. M pa menm di responsab non, gen de koupab e etranje e ayisyen ladan l. E sa m ka di w. Koupab yo toujou la? Natirèlman. Byen si. Byen si ke yo toujou la. Men kisa k fè ke, kisa k fè, Michel Soukar, ke Ayisyen yo pa ka reyalize nivo denplikasyon yo nan degradasyon sitiyasyon peyi a? Paske gon bann bagay ke yo kache yo, gon bann bagay ke yo pa konnen. Se sa m ap di a wi, yo pa konn istwa yo. Wi, il y a des Haïtiens coupables qui se sont mis avec des étrangers tout aussi coupables, qui seraient même parmi les premiers coupables. Men mentnan nou menm ki di ke nou pa vle ke peyi n tounen sa l ap tounen la a, men pou nou konbat li, pou nou fè yon lòt peyi, fò nou konnen wi kisa ki mennen l la a. Èske w panse ke posibilite ke pou Laplèn nan vin menm jan ak Matisan, èske w kwè ke sa Men natirèlman, monchè. Li egziste? Byen si ke l egziste. E mentnan, e rès popilasyon an, pa egzanp, moun Petyonvil, Dèlma, e an di yon pati de centre-ville. Frè, m ap esplike, m ap di w yon pawòl. Bouton se chemen maleng. Maleng vin ba w gangrèn. E si ke manm ki gangrene a, janm nan ou ponyèt la, yo pa koupe l an zòn sèn, sa vle di ke inosan peye pou koupab lè sa a, w ap mouri. Se sa l ye, pa gen lòt bagay. Mentnan, se a kisa ke w pral koupe manm pouri a? Paske okenn Ayisyen ki la a, ki vle ke peyi a chanje nan le bon sans, li pa gen enstriman nan men l pou l koupe manm ki pouri a. Pwòp enstitisyon ki la pou ta ba w sekirite, pou pwoteje w, a 80 pousan l nan gang. Se sa reyalite a ye, e se sa k mennen w la a. E se sa Larry Crandall t ap di depi 95 la, wi, ke l te wè a. Se yon monstre. Se yon mons ki t ap kreye la a. E l te di l klè, e se sa fè Clinton te move a. Paske se te vrè. La vérité fait rougir la face du diable, comme dit Shakespeare. E moun, pa egzanp, ki ap viv nan peyi an, ki ap fè efò pou yo viv avèk fanmi yo sènman, san yo pa nan gang. Men yo enkyè, yo fè kè, yo fè sik, yo fè tansyon, yo fè tout kalite maladi. E avni, ki avni moun sa yo? Ah, ben, mon frè, se de de choz. Oubyen ou deside w ap jwenn yon teren pou goumen, oubyen w ap disparèt, w ap mouri. Paske tout moun pa ka pati. Se sa la reyalite. Sa w panse de egzanp Salvador la? Pou fè sa Nayib Bukele fè Salvador a kòm prezidan fò w pa nan gang non. E fò moun k antoure w pa nan gang non. Paske. Fò w pa nan kidnaping non. Paske y ap tiye w, y ap tiye w sou pouvwa. Ah men nòmalman. Sa vle di pou yon nèg gen kran pou fè sa l fè la a, il fo ke li, li pa nan vagabondaj. Il fo ke nan antouraj li pa gen nèg ki nan gang non. Alò, ann raple pou oditè yo ke se prezidan Salvador a, li mete 16 000 manm de gang anba kòd. Bon, evidaman, gen nenpòt 60 000, men omwen li bay yon repons. Ah, écoute, il faut commencer quelque part. Ou p ap janm rete, ou pran tout. Kounye a la, misye pral gen lòt pwoblèm, paske lè w rete w met tout nèg sa yo nan prizon, fò w jere yo. Paske l pa ka leve yon maten, l fizye tout. Paske lè sa, sa yo rele dwa imen yo pral fann nan dèyè l. Ou konprann? Men, un fait est certain, c'est que ou wè se yon moun ki gen yon kapasite, paske l pa nan gang li menm, e l gen yon volonte pou l mete yon minimòm dòd nan peyi l. Paske l se yon chèf deta, li se yon responsab. Donk, sa ta vle di ke si sitiyasyon an ap pèdire an Ayiti, se paske gen anpil konplis. Wendel, m ap esplike w byen. Ou vle pale, ann pale. M panse oditè ta renmen sa. Ou wè depi Larry Crandall te fin di bagay la an 95 la, Ameriken parèy li, chèf li move, li ekspedye l, eksetera. Qu'est-ce qu'il avait vu? M di w li. Li wè yon polis ki deja enfeyode politikman, ki deja gen koripsyon ladan l. Li wè yon chèf leta kanpe ap fè gang nan figi tout moun. Li wè yon lidè opozisyon kanpe la, Soriel Nazaire, yo fiziye l kou 4 è daprèmidi, 2 jou apre, pwòp prezidan l debake kòmsi se yon chen ki te mouri. E kounye a la, yo ekspedye misye, misye ale. Men ou menm ki nou menm ki ret la, ki enfòmasyon ke n vin genyen? Tankou nèg te di m yon epòk, sa se te premye manda Preval la. Preval pa t anyen, Aristide te prezidan. Nan ministè deja, tout chèf gang te gen chèk, wi. Kounye a gen nèg ki di m konsa, si w te konn sa k bon pou ou, ou te kite peyi a lontan. Paske yon chèf gang isit gen enpòtans pase w. Nou nan ane 96, 97. Ou konprann? Donk sa vle di ou genyen de responsab deta ki kareman se sa yo ye. Yo se de bandi. Yo devlope rezo a. Mentnan, lòske w pli wo nivo de leta, mesaj ke w voye a, se ke w pral dirije yon peyi avèk de rezo kriminèl. Rès moun ki nan peyi a ki gen de enterè, sa vle di, pa egzanp, des hommes d'affaires, pa egzanp, d'autres secteurs politiques, quel est le message que vous ke w lanse ba yo? Se ke pou yo defann tèt yo, fò gen gang pa yo. Se klè, wi. Paske si yo pa gen gang pa yo, w ap manje yo. Donk, kounye a la, peyi a tounen yon peyi de gang. Vwala lafè. Pa lòt bagay, non. Gon komisè gouvènman ki di ke si l jwenn 500 zòm, 500 polisye avèk Galil dan kèlke zè, dan kèlke zè. Li byen di, si l jwenn yo. Si yo voye l Pòtoprens, pa egzanp. Ou konnen yon bagay. Ou konnen gen de kote gang pa ka pran. Poukwa? Se paske ou jwenn de komisè de polis, ou jwenn de polisye, se la y ap viv, yo detèmine, yo gen apui popilasyon an, epi gang pa ka antre. Se klè. Men ou konnen ke menm polisye sa yo ki detèmine a, menm komisè de polis sa yo, ou konn ak ki moun pou yo veye kò yo, a polisye parèy yo. Non, paske m te tande yon gang ki di, yon disidan de 400 Mawozo ki te di yon lè ke si y ap demantle 400 Mawozo, fòk yo pa enplike polisye Kwadèboukè ladan l. Antouka, de tout manyè, mwen menm mwen konnen yon bagay dan tou lè peyi di monn ki di w, depi w wè gang ap fleri nan yon peyi, se paske premye gang nan se anndan Leta li ye. Mèsi anpil, Michel. Mèsi anpil pou prezans ou maten an. E ann fè.